Sonje, Jezi te fè yon kout imigran tou. Nou poko li pasaj sa a? Jezi te fè yon kout imigran tou, sèvitè. Jezi, lè bagay la rèd nan kò Jezi, Mari ak Jozèf pran Jezi, li pa gen viza, li pa gen paspò non, men li janbe fwontyè moun yo kanmenm, l al chita ann Ejip. Levanjil sans mezire. Li travèse ann Ejip. Mezanmi, reziye nou di amèn non. Ti bebe al fè yon ti tan, grandi ann Ejip, paske pèsonn pa ka soufri grangou. Ou konn poukisa yo travèse ak Jezi ann Ejip? Pou ensekirite. E pou bon jan ensekirite. Ou konprann mwen, Sè Brooklyn? Pou ensekirite. M pa konn si se Viv Ansanm li te rele nan epòk pa Jezi a. Men, se pou bon jan ensekirite yo travèse ak Jezi ann Ejip. Paske akoz de Jezi, y ap chèche ti bebe pou yo touye. Akoz de Jezi, y ap chèche ti bebe pou yo touye. Epi Mari nan sajès li, li pran ti bebe a, epi l al ann Ejip, li fè yon tan avè l, epi aprè l antre, li tounen bak nan peyi l avèk li. Men antretan, pandan nou lakay yo la, nou sou tè moun yo, se pou n aji fwa nou, wi. Se pou n aji fwa nou. Satan konn sèvi avèk gouvèneman imen pou pèsekite sèvitè Bondye. Levanjil sans mezire. Pou pèsekite sèvant Bondye.